Bondye beni nou. Mwen salye chak moun ki deja abòne avèk paj sa. Epi, ke Bondye beni nou. E Bondye kontinye beni nou, ede nou pataje videyo yo. Bondye p ap manke pa beni nou. Nou gen leson dominikal dimanch 15 out 2021 an. Tit leson an, Nou ka toujou fè pwojè, men se sa Bondye vle a k ap fèt. Nou gen yon tit, Nou ka toujou fè pwojè, men se sa Bondye vle a k ap fèt. Nou sa nou gen lekti nou se Jak 4, vèsè 13 a 17. Nou gen yon tèks dò, Jak 4, vèsè 15. Li di, okontrè, men sa pou nou ta di, si Bondye vle, n a wè demen, n a fè sa, osinon sa. Bondye beni nou. Nou konnen lavi nou pa depann de nou menm. Lavi nou depann de Bondye. Tout sa ke n ap fè, nou ta dwe di si Bondye vle, paske gen anpil moun ki dòmi, ki pa leve, gen moun ki te gen pwojè, e poutan pwojè yo a neye. E nou mande w ede m pataje videyo an epi kite kòmantè anba l, like paj la. Epi toujou kenbe vèsè yo nan tèt nou, se sa ki kapab ede nou ale vè lavan. E nou salye Rifo k ap koute nou Brezil, nou salye chak moun ki toujou la, ki pou tande m epi sipòte mwen ansanm avèk travay ke m ap fè a. Mwen p ap fè pou lòm, men m ap fè pou Bondye. M konnen gen konpasyon se nan men Bondye li ye, malgre gen moun, m konnen gen moun k ap kritike, pa gen anyen ke w fè pou pa jwenn kritik la, men ou kapab toujou pèsevere. Bondye ansanm avèk nou. Bòn semèn.